Toujou fè elòj prezidan Preval paske lè misye monte premye bagay misye fè, misye entèdi revoke okenn moun. Delege depatmantal, non, men avèk rezon, delege depatmantal se yon bagay prezidan nonmen, e bagay ki reprezante prezidan wi. Misye refize chanje yon delege depatmantal pandan 5 an manda l la. Misye di lon moun pa pou mwen. Tande, misye di lon moun pa pou mwen. M pa gen konbin a moun nan, m pa gen anyen, se lè sa moun nan ap oblije fè travay li, paske l konnen si l pa fè travay li, m ap revoke l. Pandan ke lè yon moun se ti frè, ti zanmi, sè, matant, bagay, eksetera, misye tèlman konnen l chèf, jan Kino ap di a, misye vini epi anvan l debòde sou tout moun anndan an. Misye fè nenpòt bagay. E pa yè yo montre yon machin ofisyèl ki kraze 2 moun nan mitan lari a, paske l konn se chèf li, yo p ap arete l. Sou Preval. Nèg sa anba kòd lontan. Donk il fo ke nou respekte. Wi m renmen nèg sa anpil pou sa. Pase misye pat nan zanmitay avèm. On lè map fè on blag a misye mesye. Map fè on blag. Pou m montre w jis ki bò misye rive, misye prezidan de la repiblik. Misye rele m nan telefòn, misye di ekselans kòman w ye bagay. Epi misye mande m on bagay. M di a prezidan w konn se papa m ou ye. Te gen plizyè moun la, misye di papa w. Misye di tande m frè m. M pa papa w. Kòman m ta fè papa w la? M pa, m pa, bon, talè, ban m mande w. Sinik. Nou te lekòl ansanm? Papa w avè m te lekòl ansanm? M te renmen a manman w? Kijan papa w la? Non monchè, pa fè sa. Nou byen nan politik, nan defann Ayiti. Kisa k fè m chita ansanm avè w la? E paske ide w ap degaje yo sanble a ide pa m. Li sanble ou se yon nèg ki pwogresis, n ap chita ansanm otou d'Ayiti. Menm nan sa! Le prezidan de la repiblik, paske René Préval pa prezidan, yon gwo blagè li ye, men menm nan sa, le prezidan de la repiblik, misye pa aksepte fè blag. Li korije pou ou. Misye korije pou mwen, li korije kay m pou l di m wè la a, c'est le président de la république, la fonction du président mande ke fòk tout moun respekte Ayiti. M pral bay yon lòt blag ankò. M pral bay yon lòt blag pou m montre w jis ki bò nèg sa rive. E bon, m espere moun nan. Moun nan ka tande jodi a, paske se de moun mwen pral pale a, son moun alepòk, l ap tande. Prezidan Martelly chwazi kòm premye minis Daniel Rouzier. Epi nou monte kay prezidan Préval nan yon reyinyon, lè sa te gen yon majorite depite ki te Inite. Donk, fò yo te jwenn aval Inite pou yo te pase. Epi, lè n rive nan reyinyon, m di prezidan Preval, nou bon! Yo bay Rouzier, nou bon! Misye di m, kòman, poukisa nou bon la? M di, nou bon, nou bon! Misye di m, kòman? Misye di, misye pou yon nèg ki pa konn reyalite peyi a, premye minis la pral desann kanson l, tout bagay, nèg yo mele, Martelly fè yon move chwa. Misye di m, bon, ou konprann nan kisa nou bon non la. M di misye, bon, nou pa nan Martelly prezidan. Martelly cho! Misye di m, tande, ban m mande w, ban m mande w. Lè w te vin rankontre m an 2006 lan, se te pou kisa? Pou m te chanje peyi a, pou chanje avanse. M di wi. M di misye, kounye a w pa vle peyi a avanse ankò, nou chanje. M di misye, non, m vle peyi a avanse wi. Misye di, men nan kisa si Martelly echwe, oubyen Rouzier echwe, oubyen X echwe, Y echwe, ke nou bon nou menm? Èske se pa nan menm peyi a nou ye? Misye di m, non, m dezole frè m. Si sa k pral fèt la p ap bon pou peyi a, nou pa ka ladan l. Si yon bagay bon pou peyi a, e ladan l pou n ye. Donk mwen menm, se avèk sa, se sa a été l'exemple que j'ai eu en politique. M pa t yon politisyen, e poutan misye te wè an mwen yon moun petèt ki te konprann de bagay, ki te vle avanse, ki te pwogresis. Misye di m vin chita akote m. Kòm yon nèg k ap reflechi, epi misye ap ban m leson. Donk jodi an, mwen rete a leson sa yo. E mwen menm pa gen anyen m ap fè, nan kèlkeswa m ap fè, si l kont Ayiti ke m ap ladan l. Ke l ta avèk Inite, Verite, PHTK, Lavalas ou nenpòt moun. Si s on bagay k anfas Ayiti, ki kont Ayiti, mwen p ap ladan l. M p ap ka nan kraze, nan boule, nan boule kawotchou, nan boule kay, nan boule, m gen biznis. Bagay sa yo pa pou mwen. Donk mesye, m panse si n ap konstwi peyi, nous avons un début. Ou wè tip de bagay ke n ap fè la jodi a la, peyi a manke bagay sa yo. De moun ki ka pale, ki ka sensè san yo pa pè.